Paske yon moun pa ka avanse san ke ou pa fè yon pwojeksyon vers le futur. 18 me 2025, e sa fè nou 222 lane depi zansèt nou yo te mennen yon batay acharne pou yo te ofri nou yon si bo drapo ke jodi an nou fyè pou nou fete. E se rezon sa ki fè nou la nan lakou Ans Deno nan kad selebrasyon 222 zièm anivèsè de notre cher bicolore. E jan nou kapab konstate l, nou avèk premye sitwayen vil lan ki se mesye Marciano Richard. Nou konnen vizaj la deja, se yon vizaj anblematik. E nou avèk li, premyè kesyon pou li se yon kesyon inevitab. Antanke sitwayen ayisyen, kisa jou 18 me a reprezante pou ou? Bon, kite m salye ekip la, staff la ki deplase, ki vin komemore fèt sa avèk nou. E kisa l ye pou nou antank Ayisyen? Donk, yon bagay konsa pa ka pase inapèsi nan listwa nou, paske se yon paj listwa ke li ye. Donk, tout moun ki santi ke yo Ayisyen, se gras a drapo a. Paske dayè, depi w rive yon kote, ou wè drapo a, ou wè ke se Ayisyen ki la. Donk, zansèt nou te mouri, yo sakrifye lavi yo pou ke yo te ba n libète sa a. E jodi a la, nou menm, nou pa dwe, malgre van e mare, nou dwe toujou konsève drapo sa a pou ke nou mache pi devan. E malgre sitiyasyon kawotik ke peyi a ap konnen an grann pati, e m santi ke nan zòn nan gen yon volonte manifès bò kote nou pou ke nou te batay du bec et des ongles pou ke nou reyalize bèl joune de komemorasyon drapo a. E kote volonte sa soti pou nou te ofri bèl joune sa jodi a? Monchè, se enpòtan paske avèk lapui de responsab ministè espò epi avèk edikasyon sivik ki la, donk se Jean Fritz Bernadin, donk ki jwenn yon patenarya avèk yon lòt ekip, yon lòt sosyete, yon lòt asosyasyon ki vle remete tout fèt sa yo an valè. Donk apati de moman sa, nou menm nou di, li kontakte mwen antanke mè, m di ke se yon trè bòn inisyativ, m ap oblije anbake ladan l. Donk nou wè ke ane sa, anpil lekòl patisipe. Malgre pwoblèm lekòl leta yo, pa gen pwofesè, yo pa travay a tan, men kanmenm, avèk mwayen di bò, ebyen, elèv yo patisipe. Jiska prezan, ou wè la, yo vin la pou n ta klotire jounen an, yo di m non majistra, non direktè, fò n pran lari ankò, paske jounen an poko fini pou nou, nou poko satisfè. Donk se sa yo, se sa ke nou vle remete an valè, mete anndan timoun nan, fè l sonje ke paj listwa sa a, li pa dwe jwe. E mete tou, se pa sèlman 18 me a, se tout fèt nasyonal yo, jan Leta mande l la, pou ke tout fèt nasyonal yo fete regilyèman nan tout lekòl, nan tout komin yo, nan tout peyi a, d'une façon générale. Sa se li menm ki fè w konnen ke se Ayisyen yo ye. Se li k ap fè w avanse pi devan, paske fò w gade kote w soti pou w kapab konnen ki kote w prale. E jan ou di l, ayisyènte nou, li vini de drapo nou, de koulè nou, de san ki ap koule nan venn nou. Men jodi a genyen yon debwa sosyal ke peyi a ap konnen, se yon peyi ki ap konnen yon kawo enòm ke tout moun konstate l. Men jodi a antanke mè, e si w gen yon mesaj ke ou t ap lanse a jenès peyi sa ke nou santi ki petèt ap pran yon wout ki p ap mennen nou a bon pò, ki sa l ta ye? Bon, se rete soude a avni nou. Paske yon moun pa ka avanse san ke ou pa fè yon pwojeksyon vers le futur. Byen ke peyi sa pa toutan ofri w sa, men kanmenm fò w travay pou li. Paske si w pa chèche, w p ap jwenn. Donk, tout lajenès, ade mwen menm, m vin travay Andeno a 27 an. Jodi a, m gen 56 an. Donk, sa vle di ke, ou wè, bagay yo se avanse, avanse. De mèm tou, pou moun k ap vini an yo tou, fòk yo travay nan menm sans lan tou. Pou yo ale vè lavan. E demen, si Dye vle, m p ap la. Bon, fòk se yo ki vin ranplase mwen. Donk, sa vle di ke fò yo rete soude a kote yo soti a, avni yo, lekòl, paske pa gen pi bon kote pou pase, pou rive yon moun demen, si Dye vle. Paran nou yo, paran nou yo fè anpil debou pou ke yo mete n kote n ye a. Men demen si Dye ve, lè pa kapab, fòk nou menm, nou gen kapasite pou n ede yo, pou n lonje la men ba yo. E se sa fè ke m ap ankouraje tout jèn, kenbe chemen lekòl la, rete soude a fanmi nan, paske kote w soti a, ki kote yon moun santi l pi byen? Se lakay li. Se lakay li santi l pi byen. Donk alma mater la, kote lonbrik ou plante a. E se sa yo, tout ansyen yo, tout ansyen sòlda nou yo, se sa ke yo vle fè n sonje jodi a. Ke jodi a se jou, se yon gwo jou li ye pou nou, eben nou menm antanke jèn, eben jodi a m jèn, demen si Dye ve, kisa m pral ye? E pou m konn kisa m pral ye demen si Dye ve a, fòk mwen travay du bec et des ongles à partir de l'éducation, à partir de lekòl la, pou ke m rive sa m bezwen ye demen. E pou nou fini, e gen yon kesyon antanke moun Ansdeno, e paske se yon kesyon ke anpil moun Ansdeno ta renmen poze w, petèt yo pa gen posiblite sa ke m genyen jodi a. E gen moun ki plenyen anpil pa rapò avèk lagon an, ki vrèman rann santrevil, yon gran pati nan santrevil komin nan enpratikab. E byen ke nou menm kòm sitwayen avize, nou petèt konnen ke kote pwoblèm nan soti, e pwoblèm nan se yon pwoblèm pwofon ke li ye. E kounye a la, e ou menm antanke mè, ki sa w ka di moun sa yo pa rapò avèk sitiyasyon kawotik sa lagon an poze? Non, mwen, yo mèt fè m konfyans, m panse ke sèl lameri, sèl mè yo, sèl mwen, m pa ka rezoud pwoblèm nan. Pwoblèm nan se yon pwoblèm Ansdeno ke li ye, fòk se tout moun Ansdeno ki mete men ansanm. Se sa fè m te lanse mesaj la, m te di ke, ebyen, fòk tout moun rejwenn mwen pou ke nou avanse vè yon solisyon dirab. Nou ka toujou aseni vil la, nou ka toujou netwaye lagon an, men toutan n pa ale nan tèt mòn yo, nan de mòn yo, mòn Pichigri e mòn Opiton, pou n al trete yo, epi sispann tout konstriksyon anachik k ap fèt ladan yo, sispann tout debwazman k ap fèt ladan yo, ebyen, si wè n pa fè sa, ebyen, pwoblèm nan p ap rezoud. Donk, sa vle di ke nou menm la, nou kòmanse. Gon pwojè ki deja nan mòn Pichigri, k ap travay, k ap fè kontou, k ap fè pwoteksyon. Donk, a la minit ke sa fèt, ebyen, nou konnen ke si gen lapli vini, donk ap gen mwens deblè ki desann nan lagon an. Ebyen, de mèm, nou pral fè menm jan pou Piton, se travay, bay, fè pwoteje mòn yo, epi kite kanpe tout konstriksyon anachik, tout koup de bwa k ap fèt anachik ladan, pou ke, ki kab pèmèt ke, ebyen, demen, si Dye ve, lè n fin netwaye lagon an, nou konnen ke n ap jwenn yon solisyon dirab. E antanke obsèvatè avize, nou santi ke joune komemorasyon drapo a li reyisi nan Ansdeno, e paske genyen anpil bèl bagay ki fèt. M panse se gras a ou menm avèk ekip ou. E n ap di ou felisitasyon tou nan non Etikèt avèk Chotop e pou prestasyon ke lise Bernard Pierre-Louis sa ye antanke direktè e lise Bernard Pierre-Louis vrèman bay yon bèl prestasyon, nou di w felisitasyon. E si n ta ka poze yon ti kesyon antre parantèz sou koze lise an, e nou santi ke lise a te gen yon volonte pou l te vrèman pase odesi de tout lòt lekòl. Bon, konnen se toujou konsa paske se slogan yo se mens sana in corpore sano, donk se un esprit sain dans un corps sain. Donk sa vle di ke yo menm yo vle toujou devan, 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 devan. Se vre, ou konnen ba yo, ofirammezi ou konnen jan peyi a vin ye a, gen de bagay ki manke. Pa egzanp, se yon lekòl la k ap fonksyone, donk a mwatye, paske li gen anpil pwofesè leta ki pa vin travay. Men chans pou nou, nou gen de pwofesè, se nou ki pa nome, se nou ki peye yo, ki fè ke omwen timoun yo ka jwenn de kou. Men nòmalman, n ap bouke, n ap bouke, tan byen ke mal, n ap bouke ane a. Men m di ke, men se yon lekòl ki toujou vle toujou gade devan. Kèlkeswa van e mare, li vle toujou devan paske li te devan, li pa vle moun pase devan l. Direktè Etikèt remèsye ou, Chotop remèsye ou, se te vrèman yon plezi. E mèsi ankò pou bèl joune de komemorasyon drapo sa. Nou bezwen sa paske li trè enpòtan antanke sitwayen ayisyen chak 18 me. Se pa sèlman chak 18 me nou ta sipoze rann kont de enpòtans drapo nou, se yon bagay ke nou ta sipoze rimine tou lè jou, men kòm se yon tradisyon, e vrèman, e ou menm avèk ekip ou, ede ke nou reviv bèl moman sa yo ankò. Mèsi. Mèsi, mèsi mesye pou prezans nou, mèsi pou deplasman nou. Mwen, dènye mo mwen, se amoni. Amoni, konnen ke travay la pa travay yon grenn moun, se travay tout moun ke li ye. Anzeno se pa pou yon sèl moun, se pou tout moun ke li ye, ke tout moun mete men nan pat la pou nou reyisi. Mèsi. Ebyen, mèsi.